Bonjou oubyen bonswa. Sa pral depan de lè ke ou pral gade videyo a. Premyèman, nou di yon gran mèsi a chak moun ki chwazi swiv nou sou YouTube, sou TikTok, sou Messenger, sou Instagram, sou Kwai, yon gran mèsi. Jodi a, mwen vini avèk yon ti lojik ki trè klè e ki ap yon konsèy pou ou. Men sa m vin di w. De fwa ke ou konn al nan mache, ou wè yon sandal ke ou renmen sandal la, koulè sandal la, se li ou renmen. Sepandan koulè ou renmen an, men elas, pa genyen nimewo pye w. Nan koulè ou bezwen an, genyen lòt sandal, men koulè ou renmen an, sa kè w deside a, li pa bon pou ou. Dèske l pa bon pou ou, ou pa oblije pran l. Èske ou ka mete yon sandal ki twò gran pou ou toutotan ke w ap mache pou l ap soti nan pye w? Èske ou kapab achte yon sandal li twò piti pou ou, ou pa menm ka mache avè l? Non. Malgre ou renmen sandal sa, kè w deside, ou santi ke fòk ou ta pran sandal sa pou al avè l lakay ou, ki p ap itil ou anyen, ou sètoblije kite sandal la pou yon lòt moun. L ap bon pou li a. Pase ou pran sandal la, ou renmen sandal la vre, li pa bon pou ou. E ou renmen l. Kisa ou pral fè avè l? Ou pral gen l la kòm biblo pou pousyè gate li, pou l dekole? Non. Ou jis prefere ke ou chèche on lòt ki bon pou ou. Sa k ap bon pou ou a, ou p ap apresye l jan ou te apresye lòt lan ki pa t bon pou ou a, men ou sètoblije asèpte ou pran l kanmenm paske se li ki nan mezi pye w. Sa m vle di w pa la, e pa tout gason ki vin koze avè w, ou louvri kè w ba li. E se pa tout fi tou ou wè ou pale avè l. Fi a te mèt te bèl. Li te mèt te fè tout etid li. Fi sa p ap janm ka madanm ou. Osi pou gason an tou. Li mèt te bo gason, li gen kòb, li fini tout, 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 tout klas li, inivèsite l ran sosyal li. Nèg sa p ap janm ka fè mari w. Paske w ap fè strok, w ap fè sik, w ap fè tansyon, ou p ap janm viv an pè vre. Osi pou fanm nan tou. Ebyen m vle di w pa la,